konnen lakay vwazen an kisa y ap fè nou pase. Hein, ou te konnen? Ebyen, m envite w gade videyo sa jiska lafen. Nou gen konpatriyòt nou ki lòt bò a, e sa pase devan li, yo ret nan menm lakou ki t ap eksplike nou sa. Men nou vle pataje sa ansanm avèk nou sou chanèl pa w la ki se Alice Bonkira. N ap raple w ke pou w pa bliye abòne avèk chanèl la e nou salye w ou menm ki ansyen nouvo e ou menm ki fenk ap tonbe sou videyo sa, nou swete w abòne, pa bliye kite avi pa w nan espas kòmantè a, kite yon like pou nou e n ap fè w tande kòman ke sa tris, sa vrèman, vrèman tris, paske nou konnen lakay vwazen an nou gen frè nou, sè nou yo ki laba a, e kòman y ap, yo fè anpil, yo akize yo, yo akize yo, e nou gen moun ki temwen ke se akize yo akize yo, se pa menm nou menm, men se nou menm ki sibi, nou konnen, se nou menm k ap toujou anba, paske se Ayisyen nou ye, e nou konnen malgre tout sa yo fè nou lakay vwazen an, e nou pa janm vle chita lakay nou, nou toujou ale pou yon rezon pou yon lòt, bon. Gen moun, lè yo rete nan peyi pa yo, yo wè yo p ap regle anyen, si yo lòt bò a, l ap miyò pou yo. Gen moun tou, se paske si peyi nou te ofri yo yon bagay, yo t ap rete. Men se pa meprizasyon yo t ap renmen pran imilyasyon lakay vwazen an, men yo oblije paske yo nan nesesite a, yo oblije yo ale lakay vwazen an, epi gen moun ki ale ki pa gen tan retounen. Gen moun, gen anpil moun ki viktim konsa, men nou envite w koute videyo sa, gade videyo sa, epi tande konpatriyòt nou ki t ap eksplike nou kòman sa pase. Li menm tou, li manke viktim paske pandan l ap al ouvè pòt li pou l sòti, epi se nan moman an, e sa te vin pase, men Bondye fè li menm li te gentan kouri, li te ret anndan kay li, e n ap tande kòman sa te pase paske li menm li te la, l ap eksplike nou e n ap konnen tou se pa yon Ayisyen vre ki te fè sa, se pa menm Ayisyen men se Ayisyen ki sibi, se Ayisyen ki pote, ki se Ayisyen, sa tèlman fè m mal, sa fè m mal anpil, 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 anpil. Paske chak jou n ap pran move nouvèl, chak jou n ap pran move nouvèl. Lè se pa sa, se yon lòt, lè se pa sa, se yon lòt. Ebyen, m envite nou gade videyo a, tande byen, tande byen sa konpatriyòt nou ap di a. E kite yon like, kite avi pa w nan espas kòmantè a. Sonje byen, Alice gen yon bon lanmou ki ra pou nou, epi nou menm tou, fòk nou gen yon bon lanmou ki ra pou Alice. M ap kite nou enjoy. Tande ti videyo a, li vrèman tris men tande l, tande l, tande l, paske menm ke pa ou menm, li mèt se yon zanmi w, li mèt se yon youn nan ansyen, nan gran gran paran w yo, e ki lòt bò a tou, nou konnen sa vrèman touchan men nou p ap rete konsa pou nou pa pataje ansanm avèk ou, dakò? Epi m swete nou tande byen sa kòman konpatriyòt la ap eksplike sa. Mezanmi, mezanmi, mwen salye tout moun, mwen di bonswa, bonjou, sa pral depann nan lè w ap tande odyo sa. M ap esplike nou sa k ap pase atravè de Ayisyen ki nan Repiblik Dominiken e madi swa yo fè atak sou yon Ayisyèn san li pa konnen anyen, yo vide bal sou li. Ala n ap peye anpil bagay pou koupab, bagay nou pa fè, se yo menm, se nou menm Ayisyen k ap peye yo. Konprann? E sa k ap pase atravè de e avèk Ayisyen nan Repiblik Dominiken an, bon, madi swa, e te gen 2 panyòl ki te tire yon moun, men 2 panyòl yo te gentan sove. Pandan yo sove, men gen youn nan panyòl yo ki rele Alexis. Men gen yon, vin rive gen yon Ayisyèn nan zòn nan ki rele, ki gen yon pitit ki rele Alexis tou. Men panyòl ki tire moun nan se nan menm zòn nan li rete. Epi, bon, lè yo vin, lè lòt patizan moun yo tiye a vin vini, e nan zòn nan, yo pa mande pou kiyès moun dirèk yo bezwen an, senpman yo mande kote Alexis rete la, yo pa bezwen konnen si se Alexis panyòl, si se Alexis ayisyen. Yo annik antre lakay dam ayisyèn nan, yo vide bal sou li, yo ba l kenpòt 3 bal nan dèyè jiska mentnan, bon dam nan kouche la, li lopital, li pa ka fè anyen, e li gen timoun, bon kounya la se moun k ap ba l nan men. Sa vle di, panyòl isi an, lè panyòl yo fè fè yon bagay, se ayisyen ki peye sa. Malgre yo rive lakay la, yo wè dam nan se yon ayisyèn li ye, yo pa bezwen konnen, yo tire bal sou li, yo vide bal sou li. Bon, chans pou li menm, li te gen yon ti bebe ansanm avè l nan kay la, li kouvri ti bebe a anba vant li, jis pou yo pa tire ti bebe a. Se sa k fè li pa pran bal nan tèt, paske mesye yo kanpe devan pòt la pou y ap tire bal sou li, se nan dèyè li pran bal yo. Ou konprann? Sa vle di se sa m ap di nou, atravè tout Ayisyen k ap viv nan Sendomeng, k ap viv nan Brezil, k ap viv nan Chili, nan lòt peyi. Alò pou n konnen, pou n tande sa k ap pase nan peyi avèk Ayisyen ki nan Sendomeng. Nou menm nan Sendomeng nou pa gen respè. Panyòl pa ban nou respè, panyòl pa ban nou valè. Yo rasis ansanm avèk nou anpil, yo fè nou pase anpil mizè. Alò panyòl menm kanpe yo di konsa, si yo tiye yon Ayisyen isit nan Sendomeng, yo pa gen rapò pou yo peye, yo pa gen amann pou yo peye, paske Ayisyen pa anyen isi an, yo pa bay Ayisyen valè. Yo di sa yo fè a yon Ayisyen, yo fè Ayisyen yon bagay, yo fè nèt, pa gen moun ki ka fè yo anyen. Se sa k ap pase nan Sendomeng avèk nou menm antanke Ayisyen. Alò, moun k ap tande odyo sa, e mwen di nou silvouplè, e ede m fè, ede m pataje vide odyo a, epi petèt la rive, ya rive nan zòrèy prezidan pou l ka konnen petèt sa n ap pase nan peyi Sendomeng nan. Konprann? Si lakay nou te bon, nou te ka rete lakay nou. Konprann? Si lakay nou te gen travay, nou te kay travay lakay nou. Gen de travay n ap fè isi a, yo t ap enpòtan anpil pou nou menm Ayiti. Men malerezman nou pa jwenn yo vre, nou pa jwenn, nou oblije nou vini. Men se pa bon bagay la bon pou nou isi a. Nou pa bon, nou pa bon. Yo pa ban nou respè, nou pa gen valè, nou pa gen valè isit la devan panyòl. Y ap tiye nou, y ap bat nou, nou pa ka tire revanj. Si panyòl la pase la, li ba yon Ayisyen yon kou, Ayisyen an pa ka tire revanj sou li paske pa gen moun pou ki pale sou li. Si yon sèl Ayisyen ta fè yon panyòl yon bagay, se 50 k ap vide sou li. Konprann sa m vle di nou lan? Sa vle di, nou menm Ayisyen k ap viv nan Sendomeng, ann pran prekosyon, ann mache sou 13 pou n pa pile 14. Paske nou menm nan Sendomeng, nou pa gen valè. Nou pa gen valè. Byenke lakay nou pa bon, men si lakay nou te bon, si lakay nou te gen travay, nou te ka travay lakay nou, n ay chita lakay nou, nou travay. Men lè n rive, nou ta kite Sendomeng nan ye la, nou retounen lakay nou ankò, bagay la pi di pou nou. Nou sètoblije nou rete isit Sendomeng nan, n ap pase mizè, n ap pran wont anba men, anba bouch panyòl, men se pa bon nou bon vre. Silvouplè, fè mesaj la pase pou mwen. Petèt ya rive nan zòrèy prezidan, li menm, li ka, kè l ka touche l, epi l ka konnen sa l ka fè pou nou menm Ayisyen k ap viv nan Sendomeng. A se nan kote m ap pale avè w la, sa k pase a, se nan menm zòn nan m rete, e nan zòn nan m rete. Pase li jou tou, m te ka pran bal. Men gras Bondye, Bondye pi fò, m pa pran bal. M pa pran bal paske se nan menm koridò kote nèg yo asasinen dam nan, se la m rete tou. Gen lòt moun ki rete nan menm kay avè dam nan, yo tire bal anndan kay moun yo, men chans pou moun yo, yo pa t nan kay la. Lè mèt kay la rive jwenn po bal sou kabann li, si l te la li t ap mouri initilman. Konprann? Initilman li t ap mouri san l pa konn anyen. A di pawòl la, li pa bezwen konnen si w se Ayisyen, menm si w te fè, si w pa t fè, li pa bezwen konnen, y ap vide bal sou ou. Alò, ede nou fè odyo sa mache, petèt ya rive nan zòrèy gwo tèt yo Ayiti. Petèt ya gen pitye pou Ayisyen. Lè yon Ayisyen gon bagay k ap pase yo isi an, nou ka gon moun ki pale pou nou. Paske lè nou gon bagay isit Sendomeng, lè Ayisyen gon bagay isit Sendomeng, nou pa gon moun k ap pale pou nou. Gen de bagay pawòl fè nou. Lè yon pawòl si yon Ayisyen, nou pa gen moun k ap ede nou, k ap plede koz la pou nou. Se sa k fè pawòl la di konsa, lè y tiye yon Ayisyen, y tiye nèt, pa gen moun k ap, pa gen moun ki ka fè l anyen. Paske nou pa gen dèyè, nou pa gen moun pou pale pou nou. Nou pa gen moun. Nou pa gen moun. Se tankou nou pa gen yon prezidan, nou pa gen yon chèf. Nou pa gen yon chèf pou ki, tankou si yo ta fè yon Ayisyen yon bagay isi a, yo ta tiye yon Ayisyen, yo ta bat yon Ayisyen, nou pa gen yon moun pou ki vin ede nou. Paske si yo tiye nou, si yo tiye yon Ayisyen isi a, ou mouri, ou mouri pou je w. Konprann? Nou mouri, ou mouri pou je w. Yo pa ban nou valè isi a, nou pa gen valè. Men nou sètoblije rete paske si nou retounen Ayiti, ki travay nou pral fè? Hein? Ki travay nou pral fè Ayiti? Podyab, Ayiti se yon peyi, nou pa gen travay nan peyi nou, nou pa gen. Konprann? Si lakay te bon, nou t ap rete lakay nou. Nou menm Ayisyen k ap viv nan Sendomeng, ann pran prekosyon. Ann pran prekosyon, ann mache sou 13, jan m sot di la, ann mache sou 13 pou n pa pile 14, pou n pa jwenn plis pwoblèm anba men panyòl. Konprann sa m vle di la? Paske panyòl rasis, yo pa vle wè nou. Fè odyo a mache pou nou. Fè odyo a mache, petèt n a gen yon solisyon. Paske bagay la pa bon pou nou isi a. Li pa bon. Li pa bon. Dakò? Ke Bondye beni tout moun k ap tande odyo sa e tout moun k ap fè l mache pou nou tou. Ke Bondye beni.